Ann antre pi fon nan savwa viv. Savwa viv se yon ti nyans jisteman ki gen antre. Wi, e byenseyans la, se li genyen, se ansanm de règ ke ou respekte avèk yon kilti byen detèmine e zòn, peyi, tou sa. Tandiske savwa viv lan, li anglobe tout mond lan. Wi. Tankou, e si ke mwen ale Lachin, m ap manje avèk yon seri de bagay ki vin anglobe savwa viv e savwa fè nan la nourriture, li gen rapò avèk byenseyans. Ok? Men, savwa viv pral anglobe yon pakèt gran tèm ki pral di ke mwen konnen pou m pa pile lòt moun nan, mwen konnen ke e si mwen nan yon kamyonèt oubyen pa nan yon kamyonèt, nan yon bis, granmoun nan pa jwenn plas pou l chita, oubyen yon moun, yon fi pa jwenn plas pou l chita. Ah, gen moun ki p ap dakò sa non. E m ap leve ba li plas lan, e li anglobe pa joure moun, li anglobe respekte moun, li anglobe, sa le savoir vivre. Wè, alò, m ta fè yon ti lekti sou kilti chinwaz la. Yo di nou ke si chinwa a, swa yon mizik, si w gon yon mizik sou telefòn ou ki deranje, alò ki yon sonorite ki plizoumwen fò, moun ki bò kote w la, ki fè sa, l ap mande w eskiz pou